Ebyen, n ap sezi wè kòman de moun sa yo ki fèk rankontre, kòman yo gentan byen pase, moun yo, youn ap esplike lòt kòman youn te anvi wè lòt, bagay sa yo. Sa w tande a, ti bo gentan ap fèt la, moun yo gentan, youn te anvi wè lòt. Ebyen, pandan y ap pran plezi yo, e konsa Sa w wè a? Sa w wè a se sa. M pa konprann. Sa w wè a se sa. Konsa w te lakay la? Pran mari m lakay mwen w ap vin di. Kòman, e pa mari m pa? Lè m te rankontre w la cheri, se nèg la te rete. Frape cheri. Lè m te rankontre w se nèg la m rete. Cheri, cheri, talè, sa w gen la, sa w gen la cheri. Antre nan chanm ou cheri. Antre nan chanm mwen kisa? Kisa m Oh cheri, ann ale, ann ale, ann ale, kite l, ann ale, ann ale, deyò, deyò, ann ale cheri, ann ale. Ebyen, jan w ap gade a la, se deblozay k ap fèt. Deblozay k ap fèt, makonnen, youn ap, mètrès la ap pouse demwazèl la met deyò bagay sa yo. Sa w tande a la, se diskisyon. Demwazèl la di li pa konn doulè w menm depi lè l te vin nan kay la. Oh, oh, misye annik pase pran men, pran men fi a, li tou ale avèk li. Ebyen, men kòman madanm nan t ap pale. Kòm prezante la mari w kounya gad sa l fè, li pa wè e nèg mwen pou l pran. Men se mwen se li tou, m ap met 9 milimèt mwen bò bouda pou m mache kontre avè l. Konnen yo pa konn kiyès ki Dayou a. Yo genlè konnen m pou nan Humm ebyen Dayou a li menm li deplase pou l al dèyè pou l al dèyè sa li te bezwen sa w tande a la heyy Dayou genlè pral dèyè baz Dayou genlè fè yon lòt panse 2 medam sa yo menm yo genlè te vin kay bò yon masonlòj oubyen bòkò yo vin mare kèk nèg ou konnen ou konn vi an sa w tande a la genlè bòkò a te genlè travay pou yo deja epi yo genlè vin peye bòkò a ann tande. Peye l epi pou m ka, nou konnen la toujou gen moun. Ya, depi nou peye l, tout bagay ap mache nòmal. Depi jan m te di nou an, se konsa pou nou toujou ye. Epi n ap wè tout bagay ap nòmal. Sa va? A, moun serye nou ye, m konnen. Egzak, egzak. Men pa gen pwoblèm, jan m di nou an. Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen sa w wè a la, bòkò a gentan fin pran kòb la, ou konnen bòkò. E ale medam yo ale, epi se konsa menm Daroune li menm ki t ap parèt, hey, sa w te tande Darou vin parèt la la, sè ke Darou an danje, e gen yon lòt fi ki pran mari l nan men l, epi li genlè vin aranje zafè l, an nou gade sa sa pral pase. Bagay. Wi m la tout bagay. Pa gen pwoblèm. Men ou fre anpil tou wi. Ou konnen. Ebyen ou vin a balèn nan. M vin avè l wi. Ok. Men. Ebyen, Dayou ki bay bòkò a balèn nan, balèn nan ka, bòkò a ka fè sa l konnen nan balèn nan. Epi, l ap fè sa l konnen, ou konnen. M pa ka di w si l fo, si l vrè, men sèl sa m konnen, se sèl nan Bondye ki gen tout pouvwa. Epi, l ap fè sa l konnen pou l bay dam nan yon bagay, pou l ka pran kòb la. Ou konn tout bagay, kòman sa ye deja. W ap di tout sa w gen bezwen. Epi, l ap esplike l sa k pase. Bon, m fin tande. Dakò. Ou konn sa w ap fè? Lè w rive lakay ou. Ou pa t jwenn moun ki te vin kote w lakay ou a? Demwazèl. Wi, m te jwenn wi. Ebyen se, ou sonje lè w te di demwazèl la kote w rete a? Se pa t ou menm li te bezwen. Ou konn sa l te bezwen? Se nèg la k te pase l te renmen l al swiv li. Se pa nèg la k pa bon. E vre? Ya. Men se de marasa ki fè sa. De marasa? De marasa. Hey! Fò w met fanm nan fanm ou. Oh wi, m ap met fanm nan fanm mwen pou m jere tout ti bagay sa yo. Sa yo pa ka fè m pè. Egzakteman. Pou m fè pi gwo atak toujou pa fè m pè. Alevwa pou ti sa. Ti marasa sa yo, m ap voye yo chache al met kote pou yo met bouda. Egzakteman. Li mare nèg la. Lè w wè nèg la vire a, se pa nèg la k t ap vire. Se vin pran l vin pran nèg la. Ah, e vre, enben dèyè mòn gen mòn. Byen, m ap voye w aranje tout bagay. Dakò. Al kase yon ti fèy vit ban m. Bon, m pa konnen kòman sa ye, m pa konnen si bòkò a gen yon zye pou l wè tout bagay sa yo vre. Men jan sa te pase nan kòmansman, se konsa m wè bòkò a esplike l sa k te pase a. An nou gade, ann swiv. Ou wè 3 fèy sa yo? Sa k pral pase, paske m wè bòkò a bon bagay la, ann swiv. Ou prale avèk balèn nan. Pandan w pral dòmi, w ap di marasa, marasa, mwen mare w! Sa pap pase konsa. Nèg mwen se pou mwen l ye, m pran nèg mwen l ap vin jwenn mwen. Epi w ap limen balèn nan, w ap fin limen l, w ap fin di sa yo, epi w ap mete sa yo nan yon gode dlo, epi w ap met balèn nan anba tèt ou epi w ap dòmi. Dakò, mèsi. Ebyen, ale, ou pa bezwen gad dèyè, pa panse anyen. Fè m ba ou. Ok. Dakò. Ou wè sa m di w la yo? Depi w fè yo, apre 3 jou w ap ban m rezilta. Ebyen ok, dakò, m ap tann sa. Ale, pa di m w ale. Ok. Dakò. Dakò. Ebyen, premye fwa, demwazèl la te gentan fè yon fin vire, epi li te manke yon bagay, li vin mande yon lòt enfòmasyon, Epi se konsa bòkò a li menm k ap di tout sa l fè bon. E si tout sa l fè se reyèl, se reyèl, depi l fin fè travay li, se reyèl. Sa w tande a la, se jennonm sa li menm, ki se, ki gen, ki genlè gen yon randevou avèk yon bèl ti kenkenn, li genlè rele l nan telefòn pou li vin kote li, bagay sa yo. E se konsa demwazèl la genlè pran telefòn nan, l ap dyaloge ansanm avèk li, l ap mande kote l ye, bagay sa yo, pou yo pale. Ou konnen, bagay jènjan. Jan m wè misye poze l lòt bò a la, misye poze a yon look ki vrèman fre. Nou pa konnen sa k pral pase, demwazèl la k ap vini, tankou yon mannken. Sa w tande a la, moun yo an kraze, ti bo k ap fèt, bagay sa yo, epi w ap gade kòman jènjan an ap gade demwazèl la, l ap felisite l, kòman li bèl, kòman l te manke l, bagay sa yo, epi misye pran fi a, se bèl ti fi. E yon timoun konsa, pou m ta genyen nan men m, epi yon nèg ka vin preche m. Sa w di a papa, kòm tou mwen misye vire papa, yo, mwen sa m ka di w men Jezi, m ale tande papa. Ou pa fè yon ti tande. Non, m ale papa, misye di m. E mwen menm, e mwen menm, mwen lage. Pa gen pwoblèm, frè m rete. Ban m di w. Ou vle m rete? Wi, frè pa m. Petèt ban m kouto? Ou mèt rete, frè pa m. Talè, avan tou, ou gen manje lakay ou? Frè pa m, ou wè nèg sa m ap pale w de li a? Pa gen sa w bezwen lakay ou ke w pa. Ou mèt ban mwen, depi gen manje ou mèt ban mwen. Tout sa w jwenn. Ou mèt ban mwen. Ebyen pa gen pwoblèm frè. Levanjil, sa w te wè? T ap di m èske si levanjil m ta ka gen yon m ap pale avè w? Ah cheri, m ap ba w manti. Te vrèman domine m wi depi semèn nan. Te vrèman domine. Oh, ou wè sa, m pa ka tann jodi a pou m te ka wè w men. Oh Lord. Apre sa, ou vrèman bèl men. Bèl. Kèt. Oblije. Malgre nou fè tout sakrifis yo pa telefòn, nou pa. Cheri, m kwè jodi. Epi, jennonm nan li menm ki t ap esplike demwazèl la kèlke bagay, li t ap koutize, ou konnen, bagay jènjan k ap pale. Li gen lè se moun yo potko renmen, se jodi a y ap vin pran dènye, yo ap rankontre, pou yo planifye èske se vrèman. Waw, misye fè yon ti bo pou demwazèl la. Demwazèl la genlè konn li wi. Li fè yon ti bo pou li sou do men, bagay klasik. Oh, mezanmi, gen lanmou, gen lanmou, gen lanmou, gen lanmou. Epi se Dayou a li menm ki se mennaj Osner a, k al kay bòkò a. Li t al wè si li te ka rale nèg la vini. Li lè pral kòmanse travay pou rale nèg la vini. Men se domaj, m pa konnen. Kòm Bondye li menm, y a tout bagay l ap kite pase. Depi Bondye pa nan bagay, yo te priye Bondye pito. Li lè pral limen balèn pou l al fè simagri. Pou l al rele dyab li, men konnen. Depi Bondye pa bay espas, anyen pa pase. Ann nou swiv ansanm avèk nou pou nou wè sa k pral pase. Nèg mwen fò nèg mwen tounen nan de pla men m. Respè pou mwen, m vle w tounen vin jwenn madanm ou kounya la. Paske kote w ye a w mal alèz, ou pa ka manje byen, ou pa ka dòmi byen, fò w vin jwenn mwen kounya la mezanmi. Tounen vin jwenn madanm ou. Tout sa m vle se sa mwen m ap bwè. Wè ti marasa sa yo? Ti marasa sa yo, m voye yo chache yon dlo, yon dlo pou yo benyen, travay yo pa gen pou yo fè. Mwen menm, mwen menm Dayou, m pa kite yon fanm sot kote l soti vin pran mari m, kot sa ap fèt? Fò pa ta gen mòn dèyè mòn. Wouyy, bon m kouche. Mwen ap tann rezilta m sou 2 pa m. Kouche, demen maten apre 3 jou pou m jwenn rezilta m mwen menm. Ebyen cheri, nou pa. Ebyen, moun yo te bay akolad, yo y ap deplase pou y ale yon lòt kote, bagay sa yo. Moun yo ap defile la. Oh, bèl demach, bèl demach. Bagay jènjan k ap regle. Li genlè te pral desann yo yon bèl ti kote la. Men Dayou li menm ki leve, je l ap pase sou de moun sa, sou demwazèl sa li menm ki te pran mari l la. Men jès la. Bon mari m nan men m wi, ou pa t ka jere mari w, m pran mari w nan men w. Epi tou m pa t parèt nan men m te pran mari w non. Kòman m pran mari w nan men m? Paske l pa nan sans. Èske w wè nèg sa w te ka jere? Ou pa ka jere l cheri. Ok. M pa ka jere kòm enterè l fè pou an. Kot sa l fè pou ou a? Oh! Rive l poko ou pa wè l. Oh! Kay sa cheri mwen k pral viv ladan l, ou pap viv ladan l non. Wi, w ap gade pou wè. Yon lè w ap parèt ou pap ka antre. Tande sa m di w la? Wi. Tatou nèg ou an. W ap fè m depale w ap. Kidnape w ap kidnape l pou m ba w kòb pou m lage l paske mwen m pa gen lajan m pa manke sa. Madan marye son plak, kot bag ou? Kot bag ou? Si m te madan marye, lè konsa m t ap gentan pran kòlèt deja. Pran kòlèt ou ka pran cheri. Pran kòlèt la, poukisa? Ey, ou te ka jere nèg sa? Ou pa ka jere nèg la cheri. Gade m. Gade m byen. An grèv ki pou ta fè m manje nou nan chodyè epi bann koupye. Ou menm ki pa. Ou ka di moun koupye a? Men nou cho de rale kò la. Bouda melon, gade ou son. Vire kò mwen, vire kò mwen. Gade m, gade m. Menm Dayou a. Ki Dayou? Dayou cheri wè. Se Ashley k ap fè koze, Ashley k ap fè koze. Ou pa gen vi sa non. Pran nèt. Li pran nèg la nan men w nèt. Epi Ebyen maji Dayou a genlè mache. Moun ap gade a la menm wè patnè a retounen wi. E pa misye? Sèl ki te sanble avèl oubyen li menm? Gade non. Bon moun ap Cheri! gade misye. Cheri! Kisa? Mariw! Ah! Mon amour! Cheri ou vini? Mwen vini cheri, sak pase? Cheri ou te manke m. Oh, maman! Vini bebe! Cheri! Cheri! Hey! Ebyen se nèg la ki retounen tout bon. Hey, bagay yo anpil. Men misye gentan retounen lakay li. Fi a tèlman santi l kontan paske li santi sa l fè a byen mache. Epi nèg la retounen vrèman. Sa w tande an la, misye k ap pale, k ap esplike l kòman li te santi l, kòman madanm li te manke l, bagay sa yo. Malgre sa men fi a pi ta konnen sa l fè. Fi a di wi, m konnen, m konnen ou pa t alèz, ou te manke m tou, bagay sa yo. Youn bay lòt akolad, epi y ap dyaloge, misye ki di li pa santi l byen, bagay sa yo, kilè fò l al fè ti benyen avan, apre sa la retounen pou yo vin pale. Hey, bagay yo anpil wi. Ayayay. Gade, m ap envite w gade, abone, pataje, pou gade tout rès videyo a tande.